Non! It says Biden Haitian can determine election. Brothers, please stay on print. Ok? Paske nan tout Bib lan, se avèk yon sèl pèp, wi, Bondye ap mache. Li p ap mache avèk yon lòt pèp. Tout tan. Lè w gade, lè w fè istwa, ou wè Bondye fè kisa? Li voye Moyiz an Ejip pou l di, kite pèp mwen ale, kite pèp Izrayèl ale. Pou sa pa di, ah, monchè, al vote. Al vote. Ah, li pa janm di w sa. Play the next video for me, please. Nou genyen l? Si nou genyen l. Is that it? Yeah, that's it. Jwe video a. Li menm sa ye. A pa m pa ka wè l. Ban m son, ban m son. Make it big. Councilman Wilson, you have been an incredible, incredible force up in the Congress for all your constituents. I really mean it. People listen to you. You have great moral sway. And I want to thank you for all you've done and for your help in my campaign and our campaign. And you all know that I am Jill Biden's husband, and I want you to say hello to Jill. And it's good to be back. You know, in 2010, when the earthquake hit, I came down here for several reasons. The president and I put in motion, with the help of a lot of other people, a major effort to try to rescue Haitians in Haiti from that earthquake. I don't know whether some of you had family there, you lost family, or they were hurt, but if it was, my heart goes out to you because it was a sad, sad, sad time. Kanpe la, kanpe la, kanpe la. M pa ka pran ankò. M pa ka pran ankò. Ou wè moun sa yo, lè yo moute Ayiti konsa, oh, kè m toujou, kè m fè mal pou nou, sesi, sela. Pran foto m te, foto a, nou te, premye foto a. Premye foto a. Mete foto sa ankò. Paske misye di konsa, an 2010 la, lè tranbleman de tè a te frape, li te moute Ayiti, kè l fè mal, bezwen bagay pou l fè, pou chanje, pou ede pèp la. Men jiska no jou, gen moun ki pa gen kay. Wi. Jiska no jou, gen moun ki pa gen manje. Men gen 2 bilyon dola k tonbe Ayiti. Egzakteman. E Ayiti pa on pil peyi. Ou konn pou ki rezon fwa sa misye ap pale de Ayiti, de sa l te moute Ayiti? Paske l bezwen pou swadizan Ayisyen yo al nan lin, al boule solèy pou vote pou li. Ban m di w. Se pou rezon sa. Wi. Ankò, vot ou pa vle di anyen. Men, y ap depanse prèske konbyen milyon de dola pou mete ide al vote a. Paske depi w vote, Bondye di w pa mele avèk moun sa yo. Se vre. So depi w al vote, otomatikman lespri w konekte avèk moun sa yo. Ou met konfyans nan li. E si, yeah, si w wè ke y ap fè w pase mizè, wi y ap fè w pase mizè, se verite. Kisa w ta sipoze priye? Ou ta sipoze priye pou vanjans. Ou ta sipoze priye pou Bondye vin detwi vye peyi sa. Men, si w pral vote, sa vle di ou vle pou peyi a kontinye. Bondye pa di w pou fè sa. Ki diferans lan? Ann ba yo yon de twa segonn pou yo panse. Men ni, menm bagay la. Lè w al vote, m ap montre nou yon bagay. M gon vèsè, wi. Non, pa ankò. Ban mwen Sirasid 12, vèsè 6. Mwen kite foto a la, kite l la. Pou moun yo ka wè, epi si nou manti tou, si Ayiti ap byen mennen mwen m poko pran nouvèl la, fè m konnen. Rele nimewo a, fè m konnen. Fè l konnen, fè nou konnen. Paske dènye fwa m pale a, m konnen Ayiti toujou nan mizè. Li toujou yon peyi tou tata. Ayiti toujou ap fè manifestasyon. Li toujou yon peyi tou tata. Sirasid chapit 12, vèsè 10. Liv Sirasid, chapit 12, vèsè 10. Pa janm fè yon lènmi ou konfyans. Li di konsa, pa janm, janm vle di jamè, pa jamè, menm nan lespri w, pa janm fè yo konfyans. So kounye a, kesyon m pral mande w, lè w al vote, kisa w al fè la? Ou gen konfyans ke Trump oubyen Biden ka ede w? Ba yo verite a. Nou tout ka wè Trump se ènmi nou. Men e Biden nan, èske pa ènmi w li ye tou? Wi! Yo tout se menm bagay la, goch avèk dwat. Bò goch, bò demokrat, bò repibliken, yo ap sèvi yon sèl moun, se papa yo Satan. Yo tout la pou yo detwi ou. Yo tout la se ènmi ou yo ye. Se vre. Yo tout ap batay pou kontinye yon peyi ke Bondye di l ap detwi l. E sa menm wi. Men ou menm, yo menm y ap detwi w. Kisa Bondye di ankò? Li. Pa janm fè yon lènmi ou konfyans. Ou konn sa k te pase Tousen Louvèti, e pa vre? Tousen Louvèti, li te fè Fransè yo. Fransè yo konfyans. Konfyans. E sa k fè, apre tout goumen an, l deside, a, monchè, e gwo, e gwo, e gwo, e gwo jeneral mwen ye, e gwo jeneral mwen ye, y ap dakò avè m. Kisa y ap fè l? Yo mete l nan yon prizon, li mouri. E sa k pase? Bon, nou menm, nou pa janm li istwa nou. E menm lè nou ta konnen, tanzantan, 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 blan an pale swa avè w, lè l fin fè w panse w ke w pati nan gouvènman l lan, kounye a w fin kwè ladan nèt. Nou toujou panse moun sa yo chanje. Yo pa chanje. Yo pa janm chanje. Yo pa chanje. Kontinye. Paske kè li mechan. Kè li mechan. Kè li mechan. Men, pou yon ènmi detwi ou, fò li fè ou panse ke se zanmi l ou ye. Se zanmi w. E pa tala nou sot li, li pran nan pèlen. Wi. E jiska nos jours, nou toujou nan menm pèlen sa toujou. Nòmal. Pou moun ki konn kenbe ti zwazo, e pa vre? Lè w ap kenbe yon ti zwazo, ou mete pèlen an pou li. Ou mete ti manje. Ou mete ti manje, w ap ba l manje. Stimulus check. Stimulus check. Ou ba l TPS. Hein? Pandan l ap vini, ou bap, ou kenbe l. Kisa w al fè avè l? Ou met men sou li. Tchak! Ou koupe l, w al manje l. Bondye di, pa janm fè ènmi w kontan. Kijan yo pran kounye a? Yo vin pale avè w dousman. Ou konnen, peyi Ayiti an, se pa peyi a ki pòv non, se moun nan peyi an ki pòv. Men tout jounen wè blan ap mache avèk yon ti bagay konsa. Tande toup, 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 pip, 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 pip. Gen lò, gen dyaman kote l ye a, kisa l fè? Li pran yo. So peyi a li menm li pa pòv, se moun nan peyi a ki pòv. Paske gen kafe. Gen yon pakèt lòt bagay, blan an ap vòlè tout, gen dyaman, gen lò, gen, kòman, gen lwil. Pye kann, tout bagay sa yo. Gen yon pakèt bagay. Diri. Gen diri. Diri Latibonit, bagay sa yo. Bon, gen de seri de pye bwa menm pou yo fè kawotchou, m tande se la y al dèyè yo. Y ap dechèpiye peyi a. Men, pou yo dechèpiye l, pou pa fè yon pakèt pale anpil, ou konn sa yo fè, yo vini byen dousman. Yo vini an wi, yo vini an demokrat, yo vini an repibliken, yo di a n ap ede w. Pandan yo di y ap ede w la, yo antre nan peyi w lan, well, e pa peyi w li ye. Kote ou t al nan prizon an, yo fè tout sa yo vle. Yo fè tout sa yo vle. Epi ou pa ka fè anyen. E ou pa ka fè anyen, li. Li tankou yon mòso kwiv wouye. Li tankou yon mòso kwiv wouye. Yon kwiv, l ap byen klere nan yon tan. Men, apre yon ti tan, kisa l ap fè? L ap vin wouye kanmenm. L ap wouye kanmenm. Èske manti? L ap wouye kanmenm. Si w panse manti, rele nou 305 600 600 622 44. 22 44, rele nou. Men prèv la, ofisye, men prèv la. Wi. Nou sot li nan 1977, sa Biden te di. M pa vle timoun mwen al nan menm lekòl avèk moun nwa sa, avèk bèt sa yo. Men jounen jodi a, an 2020, li bezwen vòt moun nwa, sa misye di? Ou pa nwa, si w pa vote pou mwen. Kontinye, ou pa nwa. Ala de doulè. Bon, Jezi se yon nèg nwa li ye. Kounye a w pral di l pa nwa, si l pa. Come on, man. Ann ale. Jwe. I mean, li. Atansyon, veye kò ou avè l. Atansyon, veye kò ou avè l. Pou veye kò w avèk yon ènemi, fò w konn kiyès ènemi an ye. Egzakteman. E pa vre? Kontinye avè sa, m pa montre w kiyès ènemi an ye. Ann ale. Menm si l ap fè kò l piti devan ou. Menm si l fè kò l piti, li desann tou dousman. Ou konn wè chat, chat la desann tou dousman. Nou konn gade lyon sou televizyon. Lè lyon an vle kenbe yon kabrit oubyen yon jiraf, kenpòt sa li ye a, li poze kò l tou dousman, l kache, fini, bap, li pran l. Blan al Ayiti, li poze kò l tou dousman, men l ap vòlè ni pitit ou yo, l ap vin isit vann ògàn. Double down on your favorites at Dunkin' with delicious Dunkin' Go-Tos. Grab two egg and cheese wake-up wrap sandwiches for $2, two sausage, egg, and cheese wraps for $3, two bagels with cream cheese spread for $4, and two bacon, egg, and cheese croissants for $5. These deals pretty much prove you can never have too much of a good thing. So head to Dunkin' for Dunkin' Go-Tos, a great deal for $2, $3, $4, or $5. America runs on Dunkin'. No substitutions, exclusions apply. Participation may vary. Must buy two. News, laws, and regulations are changing by the day. We get it. And at ADP, we're here to help guide you with up-to-the-minute compliance expertise, so you can pay your people accurately and on time, regardless of what each new day may bring. Learn more at adp.com. Ògàn yo, l ap vann kè yo, l ap vann pati nan kò yo, pou l fè anpil lajan. Li pran w sistematikman, li pran panse ou, sa vle di, l al nan peyi w, li vòlè tout sa w genyen. Wi. Yo kache kò yo tou dousman. Li. Menm si l ap mache tèt bese. L ap mache tèt bese. Wè, men moun pòv mwen ye, m pa, si m ap mache tèt bese devan w, sa sa vle di? M pa ka goumen avè w. E dèske m ap mache tèt bese, sa vle di m pa panse m ka fè w anyen. Kounye a ou menm ou pa al kwè ke, a, misye pa ka fè m anyen non, gad kijan l ap mache, gad jan l ap pale. Men poutan vre, nan panse m se, yeah, depi w vire la m pran w. Men kwa manman w, men kwa papa w sou, ann ale li. Menm si l ap mache tèt bese devan ou, boule avè l tankou si ou t ap poli yon mòso metal pou fè glas. Ou tande, li? Ou konnen devans, ou konnen davans bout pou bout, lawouj la, la, la. Li l ankò. Pran son, pran son. Ou konnen davans bout pou bout, lawouj la p ap rete sou li tout tan. Pa mete l chita bò kote ou. Talè konsa, li pa mete ou deyò pou l pran plas ou. Èske yo pa mete nou deyò pran plas nou vre? Wi! Ou gen gouvènman Ayiti? Non! Jovenel Moïse, se pa gouvènman ou li ye. Ou vote pou li. Se pa prezidan. Kiyès ki, yeah, e pa prezidan, kiyès ki mete l la? E blan ki mete l, wi. Menm Jovenel Moïse lan, ki, ou pa sipoze vote pou okenn moun menm, non. Se kòmandman Bondye sèlman ou sipoze swiv. Se vre, wi. Paske se nan Bondye ou sipoze mete konfyans ou. M ap di nou yon bagay. Si blan pa vle Jovenel Moïse prezidan, Y ap bay koudeta. Kisa w ta panse? Se koudeta, wi. Y ap etire l Menm sa te rive Aristide nan plas la. Wi. Men, egzakteman, menm jan yo fè Aristide. Kisa Aristide te di? Li te di fransè a, ey, lajan w te pran nan men nou an, ban nou. Nou vle l. Sa te, sa se, sa pa jistis. Kisa yo vin fè? Yo vin dèyè l. Ameriken blan di, e pa wè sa m te mete w non. Yeah. E pa wè sa m te mete w non. W ap pale anpil la. Misye vin pale twò fò sou nou la a, wi. Al pran miche. E konsa yo di l. Se konsa. Se poutèt sa, nou pa vrèman gen yon gouvènman nan Ayiti. Nou pa gouvène tèt nou. Ou gen pope. E sou sa ofisye a di a, pou montre nou, si w kite yo bò kote w, kisa y ap fè? Y ap ranplase w. Men la Ayiti, Labadi, sa yon tè, sa yon kote Ayiti, pa vre? Byen kontan w vini avèk sa. Men kiyès ki mèt Labadi? Se blan. Biden avèk. Se blan ki mèt Labadi. Bon, kisa yo fè? Yo di Ayisyen an ka vin travay. Wi. Depi solèy kouche, ey, al fè wout ou. Men se tè ou li ye, men. Al lakay ou. Se tè ou li ye, ou di se tè ou li ye. Se sa yo fè nou. Kèt. Ok? Ban m Ezayi, m pral montre nou yon bagay. Pale avè yo. Ban m Ezayi 30. N ap kòmanse a vèsè premye. Ezayi 30, vèsè premye. Paske nou panse ke nou gen pouvwa nan vote. Paske se nou menm ki pèp Izrayèl la. Se pa premye fwa nou vin ak panse sa a. Depi nan tan lontan nou te toujou gen menm panse a. Tanke pou nou swiv Bondye ki delivre nou, kisa nou fè? Nou mete konfyans nan lòm. Nou mete konfyans nan men ènmi nou yo. Li l. Liv Ezayi, chapit 30, vèsè premye. Men sa Senyè a di, Madichon pou pitit mwen yo k ap fè tèt di ak mwen. Paske se konsa nou ye. Nou toujou ap fè tèt di ak Senyè a. Senyè a di fè agoch, kisa nou di? A, adwat. Pito fè adwat pito. Mwen ti chemen sa a pi bon. Wi, li pi fasil. Li. Nan tou sa y ap fè, se pwòp lide yo y ap swiv. Kisa y ap fè? Se pwòp lide yo y ap swiv. Ou konn kijan n ap swiv pwòp lide pa nou? Bondye di konsa, koutim pa nou se pa vote, nou wè lòt nasyon ap vote, kisa nou fè? Nou antre nan vote a tou. Li. Se pa lide pa m. Y ap siyen lòt kontra. Kisa y ap fè? Y ap siyen lòt kontra. Paske nan tan lontan, ann Ayiti, de gason pa t ka kouche ak gason. Yo, kisa yo te konn fè? Pran koulin, pran wòch, yo kouri dèyè yo, yo mete yo deyò. Si w te nan katye a menm. Men, egzakteman. Men tou lotrejou la, akoz de administrasyon blan an avèk Moïse, Jovenel Moïse pale, kisa yo fè? Kounye a, kisa yo ouvri? Yo ouvri kote pou moun ki chanje sèks yo ka rete. Nou siyen yon lòt kontra. Masisi, Paske Bib la di kisa? De gason pa dwe kouche ansanm. Men akoz nou siyen lòt kontra, nou siyen kontra blan an, kounye a kisa nou fè? Nou kòmanse tolere tout move zak sa yo. Li rès la, m pral montre nou gen toujou. Y ap siyen lòt kontra. Li. A tout mwen di yo non. Bondye di nou non. Se mwen menm k ap delivre nou. Tann mwen. Se pitit mwen nou ye. Men a tout sa nou di, a blan gon ti ti pyès la. M pa ka tann Senyè a. Blan gon ti stimulus check la. M pa ka tann Senyè a. M bezwen l touswit. Li. Y ap fè peche sou peche. Kisa y ap fè? Y ap fè peche sou peche. Y ap fè peche sou peche. Paske nou, anpil nan nou, nou al legliz dimanch, nou kraze saba. Men nou te toujou pa dakò avèk masisi. Men jounen jodi a, nou, kisa nou fè? N ap kraze ni saba, n ap vòlè, n ap fè adiltè, n ap rantre pi fon nan peche. Li?